Ankò yon fwa, mwen retounen ankò e nou vle pale ou de sa se senkyèm etap la, sa nou pral pale ou de wallet. Nan, li trè enpòtan pou ou klike la, lè w ale sou wallet. Men kounya, pou ke lè w soumèt, ou sonje ou te soumèt sa, mentnan lè w klike nan pending, w ap wè li. Ok, men la. Mentnan, nou menm ki administratè lan, nou chaje, an nou di, 2 cents, 1 cents, 2 cents, pou chak moun ki klike sou, oubyen 3 cents, oubyen 4 cents, oubyen 5 cents, jiska 10, paske sa pral depann ki biznis ou genyen. Paske n ap favorize ou, pèp, pou ou menm, pou jwenn vrè moun ou konnen w bezwen yo, ki pou, ebyen, vizite website ou, oubyen ki pou al vizite biznis ou. Ok? Nan, mentnan, nan sa, kounya kisa ou bezwen, ou bezwen klike top up. Lè w klike top up, w ap wè nou mete minimòm 10, 20, 30 dola. Poukisa nou di 10, 20, 30 dola? Nou vle ke ou menm ou kòmanse avèk minimòm 10 dola. Pou ki rezon? Pou w ka teste site la pandan yon jou, pandan yon semèn, sa pral depann de ou menm. Mentnan la, piske chak moun ki klike sou link lan, eben, sa w fè kounye la, ou bezwen peye pou sa. Eben, sa k fè Facebook li menm, li fè w peye. Men pa bliye, Facebook pa vrèman pale kreyòl. Li pa vrèman pale kreyòl. Menm lè yo di w ou al fè piblisite, se vre, yo voye l, men yo pa konn sa y ap fè a. Men piske sa se pou moun ki pale kreyòl sèlman, ou menm ou pral deal avèk moun ki pale kreyòl. So, mentnan, nan ka sa a, sa w ap fè, nan ka sa a, w ap peze 10, epi tou swa w chwazi PayPal oubyen w chwazi Stripe. Pa egzanp, sipozon ke w chwazi PayPal. Apre sa, w klik kisa? Ok. Pa la siyen, w aksepte tèm nan, epi tou klik OK. Gade pou wè, men li pral sou kont pa m nan. Yo p ap ban m pase. Paske, ou wè sa l di la? You are logging into the account of the seller for this purchase. Please change your login information and try again. So, mentnan, ban m cancel pou m ka retounen. Ok, paske se pa sa, mwen menm, yo pa ban m pase. La mentnan, sipozon ke ou pa vle itilize PayPal, enben, ou itilize Stripe. Menm mouvman an, epi tou klike continue. Lè w rive la, sa k pase? Li ouvè kat, ou mete kat ou, ok, email ou, kat enfòmasyon ou, paske sa se stripe.com, se konpayi sa a ki aksepte, enben, ki gen, ke le gouvernement fédéral e Bank Mondyal konnen, enben, ki li menm ki konekte peye sa. Pou kounye a, lè w peye sa, nou menm, kisa nou pral fè? Nou pral peye moun ki ap travay avèk nou yo pou yo mete ad ou a. Enben, ki kote pou yo mete piblisite w la devan moun ou bezwen yo. Ok? La mentnan, la, m kwè ke li trè enpòtan pou w gentan konnen senkyèm pati an. Fòk ou top up, paske si w gen 0 dola, ban m di w byen, kòman pral, ou pa peye, pa gen kredi nan bagay sa yo. Ou gen, w ap fè biznis, ou gon lekòl, ou gon pwofesyon, ou vle fè moun konnen, ou gon pwodui w ap fè, ou se yon bòs tayè, enben, nou kreye sistèm sa a, ou menm pou kapab, e pou tout moun kapab konnen l. La mentnan, m kwè ke, e pou advertisement lan, ou klè sou sa, e m kwè ke n ap vini pou sizyèm videyo.